Kle sa toujou ap ban m pwoblèm, man. Yo, man, kwè jan m ye la, kwè m sou bwè, man. Oh, sorry, brother pa m. Kèt, mesye. Depi chak m resi pran yon tèren, man. Yo, kòman fanm nan fè dekouvri bagay sa yo, man? Tout sa m fè fanm nan jwenn mwen, man. Epi gon seri de enfòmasyon fanm nan konnen m pa konn kòman l fè konnen non, man. Patnè pa m, sa m te di w? M pa t di w poze, brother. Ou bat kò w twòp, man. Yon bagay yo ba w pou 2 zan, ou fè yon jan w fuck that shit up, bro. Come on, man. Yo, m se yon nèg de sèvo, man. Bagay konsa poko janm fèt non, man. Pou yon fanm kenbe m nan lè m ap fè pa chat. Brother, ki bagay sèvo w ap pale la, frè m? Ou vle m di w yon bagay, man? Fanmi fanm nan, zanmi fanm nan, youn pa vle wè w. So w panse ke w ap ret deyò w ap fè makak, ou panse fanm nan pral just kanpe ap gade w, pap janm di, fanmi fanm nan pap di anyen? Ou panse yo pap di anyen? Come on, bagay yo twò easy pou ou monchè. Bagay yo pa easy konsa non brother pa m. Lame kò w ye la wi. Hey frè m. Kèt mesye, kèt man. Somebody sold me out. Epi that's it. And you know what? I'm gonna find who the hell sell me out. Kiyès ou ta vann ou ankò? M kwè m sot eksplike w deja. Fanmi fanm nan pa vle wè w, of course fanmi fanm nan pral di l sa, y ap plen tèt li. Yo, ou panse yo pral gade w konsa, y ap plen tèt li. Antoulèka frè m, e patnè w mwen ye menn, wè si se mwen ou menm, depi kounye a met kò m deyò, gen kèk bèl grenn nurse deyò a la k ap chèche nèg, hum, met kò w deyò brother chèche yon nurse, ok. Paske 2 zan sa pap fasil ankò non. M ta swete ke next time ou fè, ou fè bagay yo byen, jan pou fè yo a. Antoulèka, mwen menm, m lave men m papa. Brother m ou ye, m ba w konsèy si w vle, follow konsèy mwen. Ou wè si se mwen ou menm, depi jodi a m bliye fanm nan brother pa m. Pa degaje w, met kò w deyò brother pa m. Bon konsèy m te ka ba w. Sa k ap kraze pòt la? Sa k gen? Sa k gen? Sa k pase? M gen zen pou ou. Ban mwen, ban mwen. Ou konnen mwen, se madanm zenyèz. Chita non. Ou konnen mwen menm se manman zenyèz. Men je w chèch manman. Sa k fè w di sa? Oh, pou dat m avè w la ou pa janm di m si Henry kite w? Henry kite m? Gad mwen menm. Gade m byen pou w wè si m te ka kite yon malandren tankou Henry kite m. Enben ban m non. M fout malandren an deyò. Te kwè pitit? Henry ap mache kouche a depi se ti grizèt li jwenn nan lari an. Sa w di m la a? Sa k pi rèd la ankò, avèk pwòp lajan m, li pran l al lwe otèl pou l ka kouche fanm. Hein! Yes. Ou menm k ap fè de djòb la? Jan w tande a. Humm. Adje! Bon, sa a pi rèd. Malandren fini wi. M fout li deyò papa. Ou mete l deyò? Yes. Bon, depi sou machwè l, m te wè l, li pa t ap ba w anyen. Ou konn yon bagay, depi yon moun pale m de Henry ou fè tout tèt mwen gwo. Pito n kite sijè Henry sa a. N pale yon lòt koze. Ban m nouvèl non, sa k pase? Kòman egzamen nursing an te ye? Kòman tout bagay te ye? Li la, men sa pa enterese m. Se Henry ki enterese m. M pa nan Henry ankò, manman. Mete l deyò, frè m. Henry sa te twòp pou mwen. Fout tenten an deyò. Gason yo di w wi. Yo bon pou sa wi. Sitou sou fòm tèt Henry, m te wè sa wi. Mèsi wi bòs. Shit. Ka kreten w ap fè la man? Bon, bon, ah ok. Fin jwe pati w la, lè w pèdi pou ban m repont la man. Kote w ap fè kreten man? Kounya la pou ou menm la e ou sèlman k bon nan tout bagay. Men m pa ka konprann ou non men. Ou gen chans m son nèg ki pa ka nan kont a moun. Bon ok, ok. Menm nan jwèt la ou pa ka fè anyen nan soccer a. Gade, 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 gade. E zafè ou menm a Gamayèl ap toujou nan kont. Gamayèl pap pran bagay sa yo nan men w menm. Yo! Mwen fè kite Amanda menm. Mwen raje menm. Ah monchè. Ou panse mwen m ta renmen kote m ye a, kote m ye a la? Hein? Pou jan w t ap pale a la menm, ou vle fè m konprann bagay yo te bon. Bagay yo te bon pou fanm nan tèt mwen, m di, men mwen pral di misye anyen. Se pa li ki ba w papye, frè m. Monchè, bagay yo poko fin klè non. Talè baz, bagay yo poko fin klè. Monchè, patnè, ou konnen lè yo ba w bagay sa, e 2 zan yo ba w tanporè la. Ok? Bon, tande, ou konn sa k pase menm? Bagay sa, ou wè bagay sa fanm sa dekouvri a? Yo, se kòmsi se yon moun ki denonse m wi menn. Gon moun ki denonse m kanmenm patnè menn. Pwoblèm ki genyen an pa gen anpil nan zanmi w yo oubyen di w mwen menm avèk lòt nèg yo ki vrèman zanmi avèk sa olye ou konn yon moun. Kiyès ou konnen ki prè avèk fanm sa? Paske nou tout pa t konn fanm nan men tout moun konn Amanda. E patnè, fanm sa se yon rèl l ap fè m pase la patnè menn. Jan m wè fanm sa lè l parèt li nice, li nice. What? Patnè, se sa ki nice yo pou pi pè wi menn. Gade fanm sa san. L al travay, l al travay, li pa la, li pa la, li pa la. Mwen m pè fanm sa yo konn mete bagay anndan pou tepe w tou a, m konnen. Nan kisa w ye la menm? Patnè, se yon afè de jete fatra, se yon afè de. Sa pa anyen non jete fatra, men pa di m li fè l ba la. Non se patnè, enjenyè m te Ayiti wi, enjenyè wi. M konn si m ta vin isi m ap jete fatra pou fanm. Salut la madame. Brezil tou dwat. Sèl Pele m bay respè l aprè sa menm m pa renmen ekip ou. Kreten sa wap fè la menm. Gade ti gad. Talè, kiyès ki pran byè yo m te mete nan frizè a? Cheri, zanmi m nan vin la, m ba l de twa byè. Wap di m la ou te achte byè? Oh! Pa fè m bagay konsa ankò tande, soumoun. E bagay soumoun sa yo m rayi lè w fè m nan wi. Kyèt mesye. Gad yon tenten mesye. E pa son loray kale menn. Ah antouka mwen menm boss m ale san. Depi manzè ap rele m nan yon tripotay wi l beze bonm nan. Banm gade m wè sa l gen pou l di m. Alo? Yeah. Sa w di m nan wi? Sa w ap pale la? Non di l ankò m pa konprann. Nèg la kite manzè? Sa w di m nan wi? Hey m te wè sa pou Amanda. Ban m al rele Nadia m bay Nadia zen sa. Pitit m ap rele Nadia m ap fè Nadia konn m ap rele w back. M pral bay Nadia zen sa paske nou te pale Amanda twòp. Enben ok. Kounya bonm zen pitit bonm zen sa sot pase Amanda. Ou pa tande nèg la kite Amanda? Nèg yo pale pale nou te pale Amanda nèg sa te byen fèt nou te gentan konnen sa tap rive Amanda. Nèg la te gen yon fanm isi. Nèg la fin pran rezidans la l ale kite manzè. Valè pale n pale Amanda pou nèg sa l pa janm tande kounya la li resi rive jwenn zo grann li Amanda pa tande depi lè yo di l pral pran nèg la Ayiti. Yeah nou pale Amanda l pa tande so sa rive l li byen rive l. Excuse me, mister. Henry Dupré? Are you Henry Dupré? Who's asking? You can serve. What is that? Open it.